1 Korentyen 11, vèsè premye a 16. Se pou nou swiv egzanp mwen, menm jan mwen menm mwen swiv egzanp Kris la. Mwen fè nou konpliman pou jan nou toujou sonje m, pou jan nou kenbe tout bagay mwen te montre nou. Men, mwen vle nou konprann sa byen, Kris la se chèf tout gason, gason se chèf fanm, Bondye se chèf Kris la. Si yon gason kite chapo l nan tèt li lè l ap lapriyè osinon lè l ap bay yon mesaj ki sòti nan Bondye, li derespekte Kris la. Men, si yon fanm pa mete anyen sou tèt li lè l ap lapriyè osinon lè l ap bay yon mesaj ki sòti nan Bondye, li derespekte mari li. Se tankou si se te yon fanm ki te gen tèt li kale. Si yon fanm pa kouvri tèt li, li ta mèt tou koupe cheve l tou. Enben, si se yon wont pou yon fanm koupe cheve l ou ankò pou l kale tèt li, se pou l kouvri tèt li tou. Gason an pa bezwen kouvri tèt li, paske se pòtrè Bondye li ye. Tankou nan yon glas, li fè wè bèl pouvwa Bondye a. Men, fanm lan menm, se pouvwa gason an li fè wè. Paske, se pa t avèk mòso nan kò yon fanm Bondye te kreye gason, se avèk mòso nan kò yon gason li te fè fanm. Se pa pou fanm lan Bondye te kreye gason an, men, se pou gason an Bondye te kreye fanm nan. Se poutèt sa, akòz zanj Bondye yo, fanm nan dwe pote yon mak sou tèt li pou montre li soumèt anba otorite mari l. Men, nan lavi n ap mennen ansanm ak Senyè a, fanm bezwen sèvis gason, gason bezwen sèvis fanm. Paske, menm jan se avèk mòso kò yon gason Bondye te kreye fanm, konsa tou, se nan vant fanm gason sòti. Men, tout bagay sòti nan Bondye. Daprè nou, èske se lizaj pou yon fanm pa gen anyen sou tèt li lè l ap lapriyè Bondye? Se pa natirèl pou yon gason gen cheve long. Se yon wont. Men, se bèl bagay pou yon fanm gen cheve long. Bondye ba l cheve long li yo pou sèvi tankou yon vwal sou tèt li. Si yon moun vle pouse diskisyon sa pi lwen, mwen menm, se tou sa mwen gen pou m di li, ni nou menm, ni lòt legliz Bondye yo, nou pa gen lòt koutim pou nou swiv lè nou nan sèvis.